Apati fen mwa janvye sila, gouvènman dominiken an mete gwo aksan sou dosye viza e pran bon jan mezi kont dominiken ki melanje ak ayisyen ki mete tèt yo ansanm pou ogmante pri viza. Yon lòt bò, prezidan dominiken an deside legalize 350 mil ayisyen k ap viv anndan peyi a men ki ilegal. Pwogram Joe Biden lan kontinye ap fè anpil pale kote gen moun k ap di nan moman Etazini pa gen travay epi pou Joe Biden lèse antre 30 mil imigran chak mwa. Ivan Lorenzo ki se yon senatè nan Repiblik Dominiken an kontinye ap frape prezidan aktyèl la trè fò kote li di ak prezidan kriz ekonomik ke peyi a ap rankontre nan moman la se li menm ki lakoz nan zafè depòtasyon enjisteman ayisyen yo anndan peyi a. Mèsi paske ou fè nou konfyans pou tande nou. Mèsi paske ou toujou pataje videyo nou yo, ou toujou like e ou toujou kòmante. Si w apèn tonbe sou chanèl la, m ap envite w abone, aktive klòch notifikasyon an, like videyo nou yo epi kite yon ti kòmantè pou nou. Jan nou te di w deja, apati mwa janvye sila, kote ke prezidan Repiblik Dominikèn nan, Senyò Luis Abinader, pral pran gwo mezi kont viza dominiken an, kote ke raketè monte viza, yon afè de 600 a 700 dola ameriken, pandan gouvèneman li menm li pa konnen bagay konsa, lajan sa yo pa rantre nan kès leta. Pa bliye, nan jou ki te pase yo, nou te fè yon videyo pou ou kote ke nou t ap eksplike w kòman nan e aprè ke yo fin fè tout kontaj, yo reyalize kantite kòb viza vann nan, ebyen li pa rantre nan kès leta. Ebyen Senyò Luis Abinader pran gwo mezi kote ke apati de fen mwa janvye sila a, ebyen li pral eseye frape raketè sila yo byen fò, paske se yon gwoup ayisyen ki melanje avèk yon gwoup dominiken ki chwazi ap toupizi moun. Medam e mesye, m ap tou pwofite di nou sa, nan jou pwochèn videyo ke m ap genyen pou mwen fè, m ap montre w kòman ou menm ou kapab fè demand viza w. Malgre gouvènman li menm te soti yon sit entènèt, genyen sit entènèt ki te disponib pou ke ou tout moun ou te kapab pran randevou e ou mete viza w pou tèt ou, ebyen kisa raketè yo fè, dominiken avèk, alò nan konsila yo, nèg dominiken yo melanje ak ayisyen yo, ebyen nèg yo fèmen sit la. Nèg yo fèmen sit la, yo pèmèt ke w pa ka jwenn link lan, ebyen pou moun nan li menm li kapab achte viza l san l pa bezwen pase pa raketè. Ebyen medam e mesye, nou konnen mwen menm, mwen la pou m fouye zo nan kalalou, mwen genyen link lan, ebyen apati de fen janvye a la, e donk sit la li menm l ap rekòmanse fòmèlman, ebyen tout raketè pral gen pwoblèm, mwen menm avan sa menm m ap deja fè yon videyo pou ke mwen kapab montre w kòman ou kapab achte viza w, ebyen ou pran randevou w al achte viza w san okenn pwoblèm, ou vini avèk kòb ou e m pral di nou nan videyo sa konbyen viza li menm li deja fikse. Donk son bagay ke pafwa m mande kòman yon moun santi l lòske se ayisyen parèy ou e pou chwazi w toupizi l konsa. Èske nou konprann? Viza dominiken an se pa pou ayisyen li ye. Se pa ou, se pa ayisyen ki envesti ki achte l. Se pa nou k mete kòb deyò pou achte viza a. Donk se yon bagay dominiken li ye. Se dominiken ki fikse pri a. Peyi a gon gouvèneman ladann. Nou pa ka chita antanke raketè tout tan n ap toupizi yon pèp pou nou pran 600, 700 dola ameriken nan men yon pòv malere, malerèz k ap redi di pafwa an Repiblik Dominikèn. Pafwa kè m konn fè m mal. Konn gen moun ki pral travay, moun nan peye 400 pesos machin pou yo ka al avè l an prive, yon fason pou l ka, konbyen kòb l ap touche nan jounen an? Majorite nan yo se nan chinwa y ap travay. Jounen chinwa a, se 300 pesos, 400 pesos wi li ye. Lè moun nan li menm, konbyen fwa nan mwa a? Majorite moun k ap travay yo pafwa se 5, 6 mil pesos yo peye yo chak 15. Se 12 mil pa mwa li ye. Imajine w, si moun nan nan yon mwa l ta fè sa pandan 5 fwa a 400 pesos, moun nan ap peye kay konbyen kòb, moun nan ap manje. Donk sa se yon krim ke nou fè mesye. Lè n ap pran 700 dola ameriken nan men yon pò malere k ap travay byen di pou nou mete yon viza pou li. Pandansetan nou menm, lè nou di n al met viza pou moun nan, donk moun nan konn fè anviwon prèske 1 an paspò a pa janm vin nan men l. Poukisa nou fè konnen ke pa gen viza? Wi pa gen viza menm. Ebyen medam e mesye se pa viza k pa genyen. Se gouvèneman dominiken an ki vin reyalize gen yon gen yon rakèt k ap fèt nan dosye viza, ebyen li menm li kenbe viza a. Ok, li kenbe viza a, men se pa viza ki pa janm genyen. Pou ane 2021, 2022 a, ebyen chif viza dominiken an, kantite kòb ki antre a, li te rive a 1 milya 500 milyon pesos. 1 milya 500 milyon pesos. Viza ayisyen mete pou vini an Repiblik Dominikèn. Konbyen kòb ki ale nan kès leta dominiken, ki se sèlman 11 milyon 500 mil pesos. 11 milyon 500 mil pesos. Èske n konprann byen? Èske n konprann byen? Ò, sepandan, lè y al fè analiz, lè y al fè kalkil, kote ke yo mete viza a 600 dola, ebyen, yo jwenn li bay yon chif de 4 milya 900 mil pesos. Sa vle di nèg yo vann viza a 500, 600, 700 dola. Men poukisa? Li pa vann konsa, poukisa nou fè l? Donk m panse se yon krim. Ebyen, medam e mesye, apati de fen mwa janvye a la, sa li menm l ap kanpe, sa ap sispann. Donk, prezidan dominiken an deja soti nòt la. Viza nòmal lan, li vann 200 dola. Viza nòmal la, 200 dola. VIP, 225 dola. Poukisa yo di VIP? Si toutfwa ke ou bezwen sèvis la pi vit, nan yon semèn, 2 semèn, 3 semèn, 4 semèn, pi rapid, tout tan ou bezwen l pi rapid, ebyen, ou p ap peye plis ke 25 dola pou pi rapid ke w bezwen l lan. Viza a, nòmal la, se 200 dola a 225 dola pou VIP. Ok? Donk, pa okipe pyès raketè k ap pran 700, 600, 700 dola ameriken nan men nou. Viza a vann 200, 225 dola ameriken. Pou timoun, viza nòmal la, li vann 150 dola ameriken, VIP 175 dola. Apati de fen mwa la a, ebyen, nan tout pòt konsila yo, y ap plake, y ap plake pri sa yo e l ap sou tout jounal an Repiblik Dominikèn. Donk, sa n ap ba w la la, li menm, li sòti, men yo poko lage l nan tout jounal Repiblik Dominikèn yo. Donk, se nou menm, nou gen enfòmasyon sa a, nou fouye anpil pou nou jwenn enfòmasyon sa a, pou nou kapab pote pou ou, ebyen, viza Repiblik Dominikèn nan, li 200 dola, 225 dola VIP, 150 dola timoun, 175 dola VIP pou timoun an. Pwogram Joe Biden nan, mezanmi, kote ke nou konnen, apati de, depi vandredi, je crois, kote pwogram nan li menm li deja louvri, kote ke Joe Biden ap resevwa 30 000 imigran pa mwa dan Lèzetazini, daprè estatistik yo fè, ebyen, yo bezwen 700 000 anplwaye. Men, medam e mesye, pandan m ap di nou sa, gen anpil moun e ki panse ke ale a li menm li fasil. Li fasil, men se konsa tou li difisil. Fòk ou genyen pwofesyon nan men w, ebyen, pou rantre, pou kapab apwouve nan pwogram sa. Donk, fòk ou gen pwofesyon nan men w. Ou menm ki prale a, donk, poze sann ou. Malgre sa fè m mal, m ap gade anpil Ayisyen k ap viv Ozetazini ki kòmanse ap pale lèd, k ap di Etazini pa bon, Etazini gen e pa gen travay, sesi sela. Mezanmi, Ayisyen, m ta renmen konnen kòman nou fè ipokrit konsa, kòman nou fè mechan konsa. W ap plenyen, w ap di Etazini pa gen travay, Etazini dis, Etazini dat, sepandan ou menm ou chita la Etazini, ou pa desann ann Ayiti. M ta renmen konnen Etazini si se pou manman w ak papa w li ye. Si peyi a pa pou manman w ak papa w, m pa ta ka kwè ke pou yon gouvèneman dakò bay posibilite pou moun rantre epi ou menm ou kanpe w ap moute sou entènèt vin pale anpil, ou jwenn moun ki pi mal pase w k ap tande w, k ap fè w konnen ke Etazini dis, gen anpil moun la ki gentan ap dekouraje moun pou pa ale wi. E m ap di nou sa sensèman la a, si w panse se yon vye fanmi ou gen Etazini la a ki pral apwouve pou ou, ou pèdi batay. Paske tout rèv anpil moun k ap viv aletranje, se wè ou menm ki anba a, se wè ou menm ki ann Ayiti, ou menm ki an Repiblik Dominikèn nan, se wè pou yo wè y ap voye 100 dola ba ou pou w pral nan transfè, pou fè w konnen ke, pou ap rele yo tanzantan, pou ap di wi m jwenn li, pou ap di yo yo pa ban mwen l kont, pou ap di yo m pa ka ale paske gen tire nan lari a, pou ap di yo ke pa gen dola, pou ap di yo ou pa jwenn transfè a, se sa yo renmen pou ap tande, se sa yo vle ap tande nan bouch ou toutan. Men ou menm dakò tou pou rive, pou wè sa yo menm y ap fè a, yo p ap dakò. Ou konprann, yo fè w konnen ke yon pwogram pandan 2 zan, aprè 2 zan ap gen depòtasyon. Kite gen depòtasyon.